Ok, kounye la m ap montre nou jan ke mwen menm m mete tonik la, ok. M fin lave cheve m. Nou wè, cheve m pwòp, cheve yo poko sèch, li imid toujou. M pa konnen si l parèt, men n ap wè cheve a mouye, ok. Kounye la kisa ke m pral fè? Pandan lè m fin lave cheve a, se lè sa m pral fè aplikasyon tonik e tonik ki pou grandi cheve a, ok. Tonik sa, n ap wè mwen ba nou resèt la, jan ke mwen prepare, mwen te prepare l deja. Kounye la ankò mwen retounen men mwen moutre nou l ankò, mwen tounen moutre videyo ankò. Paske se tonik sa, se youn nan tonik m ap itilize nan challenge Milatrès la. Ok, ou menm ki bezwen pou cheve w long, ou bezwen pou cheve a pouse, ok? Ebyen m ap di w challenge Milatrès sa, pa rate okenn videyo. Gade kòman ke mwen mete l, ok? Mwen ap mete l nan tout po tèt mwen. Ok? Kounye a ou kapab di m konsa, èske ou ka mete l nan longè a? Wi, ou ka mete l nan longè a. P ap gen okenn pwoblèm. Ki fason ou kapab mete tonik sa? Lè w fin lave cheve w, apre sa ou ka mete l chak jou, chak maten, ou mete l nan tèt ou. Ok? Si tankou ou menm ou gen pèmanant, èske ou ka pase tonik la? Wi, ou ka pase l. Si w gen bò tèt kale, li bon ou ka pase l. Nou wè, w ap mete l konsa nan tout devan tèt ou. Ok? Apre sa, w ap fè masaj lè w fin mete l. Tonik sa, avantaj ke l genyen, nou konnen se avè dlo l fèt. Ok? Se avè dlo. Ou kapab mete l nan cheve w si w gen pèmanant, ou kapab mete l, ok? Lè w fin fè woulo, tankou mete l nan po tèt ou, ok? Sa se dezyèm videyo challenge Milatrès la, ok? Gade byen pou nou wè longè cheve a, apre 6 mwa pou nou wè èske n ap wè chanjman, ok? Gade byen pou nou wè, ok? Si se premye fwa ke w vini sou chanèl la, m ap di w abòne, like, apre sa pataje videyo a pou yon lòt moun ki bezwen cheve l grandi, ok? Yon lòt moun ki bezwen cheve l grandi, ki bezwen milatrès, nou wè sa m di w la, se apèn mwen fin lave cheve, ok? Pou yon lòt moun kapab jwenn videyo a. Apre sa, pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou chak lè m moute yon videyo pou nou kapab jwenn resèt yo, ok? Resèt pou ou menm ki gen bò tèt kale, cheve w rache, ou gen alopesi, ebyen mwen vini ansanm avè tonik sa, resèt sa k ap ede w anpil, swiv videyo a jiska lafen, ok? Gen yon fanatik mwen ki te di m konsa li bezwen yon resèt pou devan tèt li ki kale, ebyen m ap di sa se videyo a sa. Pataje videyo sa, si gen yon lòt moun ki gen pwoblèm, cheve l ap rache, l ap kase pou l kapab jwenn resèt sa. Pou nou prepare trètman sa oubyen tonik sa, n ap bezwen plizyè engredyan, ok? N ap wè engredyan yo anpil e konsa tou m gen yo nan chasè. N ap kòmanse. Premye engredyan ke n ap ajoute pou nou kapab prepare tonik sa, ok, oubyen enfisyon, jan ke ou menm ou bezwen rele l, sa se fèy nim, ok, oubyen nim jan ke ou konnen l rele. Sa se mwen menm ki m te genyen l vèt mwen mete l sèch. N ap itilize fèy moringa, ok. Sa se fèy moringa ki sèch. Si w genyen l vèt an poud jan w genyen l, konsa tou fèy nim nan, si w genyen l sèch oubyen vèt an poud, nou kapab itilize l jan ke nou vle, ok. Kantite engredyan n ap itilize, sa ke nou vle, depan kantite n ap fè a, ok. Sa se womaren ke tout moun nou konnen, se youn nan engredyan prefere m ke mwen itilize, womaren. La mwen deja genyen fèy nim, moringa, womaren. Sa se fèy, men m di fèy, ok, eskize. Sa se ane etwale oubyen sa nou konnen k rele an espanyòl anís estrella, si w nan Repiblik Dominiken, ok. Mwen mete, an nou di 5. Kantite ke ou vle. Pa mete, tankou sa li menm pa mete l anpil, nou konnen li fò. Apre sa mwen genyen komino. Ok, ou ka itilize l an poud, jan ke ou genyen l, si w genyen l an poud. Sa li ye, nou ka, nou, tout engredyan sa yo n ap jwenn yo nan makèt. Sa nou pap jwenn nan makèt, m ap di nou, ok? Tout sa yo m mete la, n ap jwenn nan makèt an poud, an fèy. Ok, kòm demi kiyè. Sa se komin, ok? Fè, tankou engredyan sa li menm li sanble ani dous. Apre sa, nou gen youn nan engredyan prefere m ke mwen itilize, nou wè, m konn itilize swivan deja ki se jiwòf, ok? Mwen konn itilize l nan lwil, mwen konn fè tonik la bouyi l, fè enfisyon, oubyen te. N ap itilize l, ok? La kòm yon ti kiyè piti, pa gwo kiyè non. Sonje ke kantite n ap itilize a ap depan kantite tonik ke n ap prepare, enfisyon, te, jan ke w vle rele l, ok? Apre sa mwen gen kanèl. Kanèl la tou ou ka itilize l an poud, ou ka itilize l konsa jan ke nou wè m gen la moso kanèl la. Apre sa, la nou genyen, ok. La mwen genyen fèy, lè m di fèy, mwen genyen po lay, ok. E konsa tou mwen genyen po zonyon. Ok, nou pral di m èske li pap gen sant zonyon non, depi po zonyon an byen sèch li pap ba l sant, ok. Lè fini kantite po zonyon ke n ap itilize a se yon kantite minim, li pa twò anpil, ok. Fè po zonyon, po lay yo sèch. Konsa pou ka mete lay. Sèl sa pa mete anpil. Lay se yon engredyan menm jan ansanm avè jenjanm, ansanm avè zonyon li bon pou cheve. Ok, sa se ke cheval. Li sèch. Engredyan ke mwen itilize a se engredyan sèch. Tankou sa mwen te genyen l vèt se mwen menm ki seche l. Men si w genyen yo vèt ou kapab itilize. Ok, sa se ke cheval oubyen cola de caballo an español si w prale nan makèt. Ok, mwen mete yon ponyen cola de caballo. Engredyan kounye a ke n ap mete, engredyan sa rele ortiga. Ok. Apre sa, m ap mete lis tout engredyan yo. M ap mete lis tout engredyan, ok, nou wè. Sa li sèch, li fèy yo demi kraze. Li santi bon. Konsa tou si w vle mete lòt fèy mint, si gen fèy ou pa genyen, sa li menm mwen pa mete l paske sa se grendeleng li ye. Si w genyen lòt fèy, tankou si w genyen lòt fèy ou vle mete, ou kapab mete l. Yon lòt engredyan, ok, sa se jenjanm. Nou konnen jenjanm nan pa ka manke lè w ap fè yon trètman, yon resèt pou cheve w grandi, ok. Kounye la, kisa ke nou pral fè? N ap mete dlo. Dlo ke n ap itilize pou nou fè, dlo n ap itilize pou nou fè tonik sa, se dlo trete, ok. Dlo sa a se dlo trete, menm dlo ke nou bwè a. Kounye la, kijan ke nou pral fè l? N ap mete l bouyi. Lè l kòmanse bouyi, n ap kite l fè. Depi l kòmanse bouyi, si nou vle, nou ka etenn dife a, nou kite l bouyi omwen pou yon 2 a 3 minit, men pa mete plis. Apre sa, sonje ke m di nou, si nou vle, nou kapab mete lay, ok? Pou po zonyon an, nou wè m mete a, li p ap fè l gen sant zonyon, se po a mwen itilize, lè fini tou mwen pa itilize yon gwo kantite. Ebyen kounye a m ap mete l bouyi, ok. Sa se te a sa, ok, te a fin bouyi, li genyen yon jou konplètman, li te fin bouyi, mwen etenn li. Mwen kite l fè 24 è de tan anvan pou m koule l. Leche? Permiso. Tiene leche, mami, ya? N ap koule te a byen koule nan yon paswa. Si w ap mete l nan yon boutèy ki gen atomizatè, koule l nan yon twal fen. Yon bagay ki pa kite okenn ti kras Pa sèk, ok? Apre sa, sa ke m ap itilize, n ap itilize yon konsèvatè, ok? N ap itilize yon konsèvatè pou lè n ap itilize, nou p ap bezwen mete l nan friz. Apre sa, n ap bezwen yon ti boutèy konte-gout oubyen nan yon atomizatè, nan yon ki gen aplikatwa, sa ke w genyen nan men w kapab itilize. Sa se konsèvatè a, konsa tou w ap bezwen yon bagay ki gen mezi pou kapab kontwole kantite ke w ap itilize. Kantite konsèvatè w ap itilize ap depan konsèvatè w ap itilize a, ok. E pou sa, chak konsèvatè oubyen depan pwodui w ap prepare a, ap depan, la ap depan de konsèvatè a oubyen pou kantite klas pwodui w ap itilize, ok. Boutèy sa deja pwòp. Lè w ap fè yon pwodui kosmetik, ou sipoze pwòpte yo. Si se yon bagay kristal, ou ka pase l nan dlo cho. Si se plastik, ou pa ka pase l nan dlo cho, ou kapab itilize alkòl oubyen klowòs pou dezenfekte l. Poukisa? Lè plis pwodui a byen dezenfekte, pwodui a ap dire plis, l ap gen mwens posiblite pou l gate, ok. Paske lè pwodui a gate, se paske li pwodui mikwòb. E sa ke m vle nou konnen. Apre sa, tankou m ap mete ato tonik la la pou nou kapab wè kòman l ye. Si nou gen yon boutèy ki nwa nan sa ou nwa, nou kapab itilize l, ok? Kounye la, kisa ke m ap fè? M ap mete konsèvatè a. W ap vire l byen vire, ok, pou li kapab byen melanje. Apre sa, chonje, tout sa ke nou itilize sipoze pwòp. E pou nou pwòpte tout sa ke n ap itilize pou nou fè l, ok? Apre sa, m ap vide l nan ti boutèy la la. Ok, nou wè. Jan l ye la, genlè l ap fè 2 ti boutèy wi. Ok. L ap fè 2 ti boutèy. Kounye la, ok, nou wè. Nou wè koulè l ye? Ok. Kounye la, m ap itilize boutèy sa. Nou wè boutèy sa, li menm li pi bon lè w ap prepare yon pwodui natirèl pou mete l ladan, paske toutotan ke pwodui a pran mwens limyè, l ap dire plis tan. E konsa tou, l ap pi difisil. L ap pi difisil pou l gen mikwòb, ok? Kounye la, kisa ke, sa m gen pou m mete l nan yon lòt resipyan, ok? Paske li pa anpil, m p ap itilize l nan sa, ok? Nou wè? Sa se boutèy transparan an m ap itilize l anvan. Apre sa, sa m ap kite l pou m itilize l an dènye, ok? Avè konsèvatè a, plizoumwen li ka fè on 6 mwa, ok? Lè konsa tou mwen pa bezwen, m p ap bezwen mete l nan friz pou m kapab itilize l. Ou menm ki rive jiske la w ap gade videyo a, m ap di w abòne, like, pataje l. Lè w fè sa w ap ede nou anpil e konsa YouTube ap rekòmande videyo a, ok. Fason ke pou nou itilize tonik sa oubyen gotik a, jan ke nou vle rele l, n ap itilize l nan rasin cheve nou lè nou fin lave l, n ap mete l nan rasin cheve nou. Konsa tou nou ka itilize l chak jou nan rasin cheve a, nou mete l byen bonè, pa itilize l nan nwit pou nou pa dòmi avè cheve nou imid, ok. Nan rasin cheve a, menm lè li long, li nan longè cheve a, li p ap fè l anyen. Men chonje ke sa se yon tonik ki pou grandi cheve a, ba l fòs, briyan, si l fen, l ap kase, l ap rache, ou menm ki genyen bò tèt kale, devan tèt ou cheve w rache pa dèyè, jan ke l ye a, m ap di w konsa, tonik sa ap ede w anpil, ok. Si w rive jiske la, m ap remèsye w anpil pou tout sipò ke w ap ba l. Pataje videyo a pou si gen yon moun ki gen bò tèt kale, cheve l pa ka grandi, paske gen yon moun ki te ekri yon kòmantè ki te di l te bezwen remèd, ok, pou devan tèt li ki rache. Ebyen m ap di moun sa a, men videyo sa, ok, mwen fè pou li espesyalman. Si gen kèk engredyan tankou li pa gen, ou kapab toujou prepare l. E pou sa mwen fè tonik sa avè plizyè engredyan. Si w gen yon engredyan w alèji oubyen ou pa ka jwenn, ou pa genyen, ebyen p ap yon pwoblèm, ok.